fè m rele w la ankò se pou Dalis. Dalis ap bay pwoblèm pi rèd. Genlè se pou ban m yon solisyon fwa sa. Aprè sa ou ka pèdi sista w. Darlens ankò sè m? Non, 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 m pap ka pran bagay sa konsa nan men Darlens. An sa vle di Darlens kontinye ap fè w soufri menm jan w te di m semèn pase a? Darlens pa janm chanje malgre m al kote Darlens, m pale ansanm avèk Darlens, li kontinye sou menm dosye a, sou menm jan l te ansanm avè w la? Non sè m, m pap ka pran sa nan men Darlens konsa. Tan pou m ta pran sa konsa nan men Darlens, m pito fon bagay sou Darlens, m al nan prizon pou Darlens, sa pap pase konsa. Alo? Alo? Bonjou, mesye Darlens. Tande sa m ap di w la byen paske m p ap di w sa 2 fwa. Madanm ou ansanm avèk Ash aktyèlman la nan restoran Delicieux y ap planifye yon moman womantik. Kisa? Alo? Ash, zanmi m nan. Tout bagay mal ta rive m nan moman la. Kòman w ye, w anfòm? Anfòm. Mèsi paske w aksepte m pou ban m pèmisyon pou m chita kote w la. Men m sot fè 2 remak sou ou la, m wè w t ap gade yon videyo e anplis mwen wè ou trè kalm sou yon plas piblik konsa, kote w vin detant ou. M panse omwen w te kapab plizoumwen enjoy, m wè ou trè tris, poukisa? Rezon ki fè m tris se paske feyton m ap gade a li touche m paske l reflete sou vi m. Reflete sou vi w? Èske w wè kiyès ki reyalize fim sa? Non, pandan m ap gade l m wè yo di se yon mesye ki rele H ki reyalizatè a. Reyalizatè fim sa? Men w pa konnen si H sa se mwen menm? Non. Ou pa janm konn sa? Non. Fim sa w ap gade a, se mwen menm ki reyalize l. Mwen gen anpil plezi pou mwen rankontre w e mwen santi mwen vrèman flate piske mwen jwenn yon moun ke feyton m yo reflete reyalite vi l. E sa fè m anpil plezi pou m konnen kisa ki enteresan konsa nan feyton an ki frape vi w ki fè w osi tris. E m ap santi m trè ere ansanm avèk ou pandan m pral pale ansanm avè w nòmalman pou tristès yo se enpe evakye pou kapab reprann nou nòmalman. Donk, pa kont, eseye di m non, di m kisa ki pase, kisa w ap gade nan fim nan ki enterese w konsa, ki fè w osi tris, e ki fè w, ki ba w tout atansyon sa nan feyton sa, m ta renmen konnen. Rezon ki fè m tris, se paske m t ap viv byen nan fwaye m ansanm avèk mari m. Bon, mwen vin gen yon relasyon komèsyal avèk yon moun, epi mari m vin okouran de relasyon komèsyal antre mwen menm avèk moun nan, depi lè a, li ap fè yon bann jalouzi, tout jounen se jalouzi, se diskisyon, pwoblèm akoz de sa. Mwen tris paske m pa viv nan fwaye m depi lè a, nou pa viv, pa gen vi. Lè m ap gade feyton ke w reyalize an, mwen wè l tankou se mwen menm ki te chita, ki te rakonte w istwa lavi m. Tankou tout sa k pase nan feyton an, se li menm k ap pase nan lavi m reyèlman. Se sa k fè mwen tris konsa lè m gade feyton an. Sa fè m anpil plezi. Donk men poukisa poukisa mari w ap fè jalouzi konsa? Poukisa l oblije ap fè jalouzi konsa menm? Èske se renmen mari w pa renmen w? Non non non, loin de là. Loin de là. Mari m renmen m. M te ka di plito se yon sèn de jalouzi l ap fè. Bon, pandan m ap esplike w de vi m, pandan m ap pale avè w sou lavi m, mwen tou pwofite pou m felisite w pou bèl feyton sa ke w fè a. Paske mwen menm, feyton an reflete sou lavi m. E m konnen gen anpil moun k ap gade tou. Menm jan li reflete sou lavi m, se konsa li reflete sou lavi yo tou. Se sa k fè mwen tou pwofite pou m felisite w e m felisite w anpil pou bèl travay sa ke w fè a. M remake depi sou vizaj ou, w ap byen viv nan fwaye w. Ah, ou konnen, nou tout ap fè efò, pa gen moun ki fin oke sou latè vre. Donk, mèsi paske ou dakò pataje eksperyans ou de feyton ke m reyalize a ansanm avèk mwen. Donk, se a felisite. Kòman sa pase? Oh. Pa bouje la, pa pale la. Kòman w fè antre la menm? Depi w pale w ap gaye tèt ou la mwen menm. Tande sa pou m di w yon bagay menm. E pa ou k rele H la? Men se mwen, sa k pase? H, H production, aktè de sinema, e pa ou menm? E mwen menm wi, sa k genyen? Men kòman w fè twouve w nan sitiyasyon sa? Ki sitiyasyon? Pou rive, pou m rive jwenn. Dayè, kòman w fè, kòman w fè antre la menm? Pe, pe bouch ou la papa. Pe bouch ou la. Ou genlè pa wè, ou pa wè. Dam sa ou pa rekonèt dam sa? Mennaj mwen li ye, sa k pase? Kòman w fè antre la menm? Fèmen dan w la. Frekan. M ap pale avè w, leve tèt ou m pale avè w. Sa k pase menm? Sa, sa k genyen menm? Ey, dam sa m mande w kòman w fè rive la kote w rive ansanm avè l, se sa m mande w mwen menm. Men, dam sa, e mennaj mwen li ye wi menn. Mennaj ou li ye? Ou pa konnen dam sa se madanm Duval li ye? Hon, kòman madan Duval la? Ou pa konn kiyès ki Duval la? M konn, m rekonèt Duval monchè. Ebyen, ebyen bon. Kounya la ou fè dam nan pèdi renome li, ou vin kouche la ansanm avè l. Pale m klè la menn, anvan m gaye sèvèl ou la. Èske w vle m, èske w vle m pibliye bagay la oubyen, oubyen di m, di mwen pale klè ansanm avè m la non mwen menm. Non, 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 tanpri cheri, pa fè sa, pa pibliye bagay la sou rezo. Non, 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 non. Repitasyon mwen ak Duval pa gate, sitou m pa vle sa pase poutèt avni timoun mwen yo. Tanpri cheri, ou mèt, an nou fè yon lòt antant, tanpri, m priye w an gras, tanpri, tanpri cheri, m priye w an gras. An nou fè yon lòt antant. Ou mèt. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. M tande sa w di a, men nou pral fè sa m mande nou an. Kisa w, kisa w vle menm? Kisa w vle? Kisa w vle? Bay m pa ta, ou konnen, ou konnen menn. Ou konnen se yon aktè de aktè sinema m ye menn ou konnen pwodiksyon pa ou konn gade feyton H yo menn. Sa vle di m pa ka lage bagay la pou lage bagay la sou rezo sosyo pou tout moun pral konnen. Nou ka nou ka jere l yon lòt fason wi menn. Sa w panse si n ta jere l yon lòt fason menn? Enben, kòm mwen di nou la, se mwen k ap ba nou kondisyon yo. Jan m ba nou lan, konsa pou nou fè l. Wi, m dakò ou k ap bay kondisyon yo pase kote n ye la menn ou gentan jwenn nou la ou ka jere bagay yo wi menn. Atche! Lè fin konsa k fèm mal nan sijè sa menn. Lè w pran madan Val, madan Duval menn ki gen anpil renome nan zòn nan e ou menm tou H, ou menm H, aktè pwodiksyon feyton k ap fè bon, k ap komèt bagay sa yo. A monchè men nou ka konprann sa yon erè li ye m pat konn se te madan Duval menn. Ebyen ou pa fè konesans a fi a? Pale avèl menn men ou konn bagay yo menn. Ebyen sa m pral mande nou fè a se li nou pral fè san manke. Sa w di, pale cho! Kisa w ap fè? Kisa w kisa w vle menn? Sa w vle? Ou konn sa k fè m mal nan sijè sa a menn? Se lefèt ke m konnen Madan Duval, yon moun ki gen anpil renome sou katye a, tout moun konnen l. E ou menm H, ou menm ankò kòm aktè pwodiksyon. Tanpri, tanpri. Ou konnen jan Duval ye, ou konn kiyès H ye. Tanpri, tanpri, tanpri. Yow, fò w jere bagay yo wi menn. Sa w panse menn? Fèmen dan w. Men fò w kite m pale tou menn. Ou pa ka koupe konsa. Ebyen tande, ou konn sa, ou konn sa k rive la? Nou pral fè sa m mande nou an san ke nou pa, san manke menm yon zewo, menm yon yota la. N ap fè tout sa w di, n ap fè tout sa w mande. Tanpri, tanpri. Kisa w vle menm? Ebyen ok, men kondisyon.